Bom dia, boa tarde ou boa noite, vai depender da hora que você vai assistir o vídeo de hoje. E a gente vai falar do verbo precisar no vídeo de hoje. E não esquece que é um verbo regular, ok? Se yon vèb regilye. E nou pral pale de vèb sa a. E mwen pote 3 tan yo plis itilize nan lang pòtigèz lan pou ou, ki pral ede w fè yon pa an avan e nan pòtigè ke m konnen ou bezwen aprann nan, ke m konnen ou an nesesite pou li nan moman la. Ok? Donk, m ap kite w e gade ti videyo 3 tan ki plis enpòtan yo, epi m ap tounen pou n kòmante plis. Eu preciso. Eu preciso. Você precisa. Você precisa. Ele ou ela precisa. Ele ou ela precisa. Nós precisamos. Nós precisamos. Vocês precisam. Vocês precisam. Eles precisam. Eles precisam. Eu precisava. Eu precisava. Você precisava. Você precisava. Ele ou ela precisava. Ele ou ela precisava. Nós precisávamos. Nós precisávamos. Vocês precisavam. Vocês precisavam. Eles ou elas precisavam. Eles ou elas precisavam. Eu precisei. Eu precisei. Você precisou. Você precisou. Ele ou ela precisou. Ele ou ela precisou. Nós precisamos. Nós precisamos. Vocês precisaram. Vocês precisaram. Eles precisaram. Eles precisaram. Bon, e nou tounen, m panse ke ou gade videyo an, ou konprann e 3 tan sa yo ki se prezan, e pase konpoze epi enpafè. E se sa, se non nou konn tande deja, swa an fransè oubyen an kreyòl. E m panse 3 tan sa yo, se yo ki pral ede w avanse e nan lang pòtigè lan. Si m ta fè yon videyo, chak videyo m fè, si m ta pote yon vèb pou ou e avèk tan sa yo, m panse ke l ap ede w anpil, anpil. Gen moun ki pral di poukisa m pa mete fiti, paske fiti a li enpòtan. Pòtigè brezilyen yo pale an, yo pa prèske itilize fiti. Paske, gon, yo itilize fiti wi, nou genyen yon fiti yo itilize ki, m te ka di ki se yon fiti pwòch, ki akonpaye avèk vèb ale, epi pwochen vèb k ap vin dèyè l lan, kòmsi yo konjige vèb ale, epi pwochen vèb k ap vin dèyè l lan, li tonbe a lenfinitif. Pa egzanp, si m bezwen di, bon, m ap bezwen yon bagay nan men w, oke? Donk, bagay sa li gen dwa aprè yon mwa, aprè 2 mwa, m ka di, eu vou precisar. Ok? Donk, eu vou precisar uma coisa na tua mão. Donk, li pa yon pwoblèm. Paske sa, e se li yo plis itilize kòm fiti. Ok? Donk, li difisil pou tande yon Brezilyen ap pale, l di w, ah, eu precisarei. Eu precisarei, oubyen eu irei. Non. Ok? Eu vou precisar. Bon, m panse ke li vrèman enteresan e pou fè jan de videyo sa yo. E ankò, vèb precisar se yon vèb ke majorite kote w ap rankontre l, w ap jwenn li, li rele, li chama an pòtigè, e c'est ce qu'on appelle préposition de. Ok? Donk, yon prepozisyon ki se de. De prepozisyon. Pa egzanp, eu vou precisar de Ah, eu preciso. M pa ka di se m bezwen epi m kanpe la non. Eu preciso. Mas eu preciso de quê? Ok? Donk, eu preciso de alguma coisa. Donk, sempre, sempre, sempre chamar a preposição de. Donk, eu vou precisar de você pra ajudar. Eu vou precisar de dinheiro. Ó, eu preciso de dinheiro. Ok? Eu preciso de ir embora. Donk, kèlkeswa se yon vèb ki t ap vin dèyè l, le plus souvent, ou wè yo rele prepozisyon an. Ok? Donk, eu preciso de dinheiro. Ok? Donk, m panse ke li vrèman enteresan pou konn sa yo. E m panse nan pwochen videyo, e m ap gen pou m pote plis bagay pou ou. E si ta gon dout ki rete nan videyo sa a, e kite yon kòmantè anba videyo an pou mwen, e mwen menm m ap, e m pwomèt ou ke m ap fè tout mwayen posib pou m reponn ou le pli vit posib. E si w ta vle avanse plis nan etid vèb presiza, m ap kite yon link anba videyo an pou ou, epi w ap ka antre sou sit sa, w ap jwenn tout rès e konjigezon yo, padon. E m ale, e pa bliye non pa m se Wisner Mertilus, e si se premyè fwa ou gade yon videyo sou chanèl lan, abòne, e like videyo an, e pataje avèk lòt zanmi w, m panse se fason w ka sipòte m epi mwen menm pou m pote plis videyo pou ou. Tchaw tchaw!